everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Yes! Hello, hello, hello everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Yes, yes guys, welcome back, welcome back. M konnen ke nou sonje mwen, mwen sonje nou tou, men nou te pran yon lòt ti break jis pou nou te ka jere lòt bagay paske ou konnen Sisi se yon kontab ke li ye tou, so gen preparasyon ke nou genyen pou nou fè pou sezon taks lan. Men apre sa nou retounen pou nou vin fè show a ankò paske nou genyen yon, nou ka di yon sezisman ke nou pran pandan semèn nan e mwen pat ka kite semèn nan pase pou nou pat fè ti koze de number one e king of comedy nan Haitian kominote an, Jimmy Danger, rest in peace. Ok, so nou tande anpil koze de bagay sa. Depi jou ke l frape a, Natacha premye moun, pim, ki lage nouvèl la, e gen anpil moun tou ki pale de li, ki di wi, Jimmy Danger mouri le 6 oktòb, Jimmy Danger ale, e t al Sendomeng pou li t al fè yon remèd, men domaj sa pa t byen pase pou li e se la ke li te mouri. Gen anpil ti speculation ki fèt, gen anpil moun ki di se pa vre, li pa mouri vre, gen moun ki di konsa ke se fèt li ke l ap tann ki pou vini epi pou l fè yon gwo sipriz, paske nou konnen Jimmy Danger pale anpil ti koze nan show l la, right? Epi youn nan ti koze ke l toujou konn pale se dèske lè l mouri li pral, you know, l ap kite moun pale tenten, l ap bay nouvèl ke li mouri, epi apre sa, pim! Li tounen sou nou epi li di psych! You know, ou konnen lè ke ou gen timoun ou epi w ap fè yon ti jwèt, epi yo di w psych! Ou konprann mwen, se konsa Jimmy, you know, toujou di ke l ap fè yon retou, l ap fè yon retou apre ke tout moun, you know, bay nouvèl la, fè videyo, fè tout kalite ti pawòl sou do l, bay manti sou do l, sa k lage mizik, sa k te di yo te renmen l, sa k pa t renmen l, pou l tande kisa tout moun gen pou di de li. You know, but gen de bagay ke nou ka, lè l t ap di yo, nou te ka wè ke se yon joke ke yo ye, ke se blag ke l t ap bay. Men si sa se yon bagay ki vrè, si ke, you know, e mwen di si ke paske ankò, nou konn Jimmy Danger. Nou konnen karaktè Jimmy, nou konnen kijan Jimmy ye, jan l konn, you know, ankò bay anpil blag epi vle trick nou nan tout manyè. Sa e ta yon bagay ki t ap trè tris anpil, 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 si ke se vre, paske anpil nan nou te jwenn anpil bèl ti moman avèk Jimmy. Jimmy fè nou ri toutan. Jimmy, pa gon show ke li lage sou show lan epi pou nou pa t, you know, vrèman jwenn on soulajman, pou nou pa t jwenn on souri. Menm mwen menm, sonje lè ke m nan machin avèk mari m, n ap kondwi, se te yon gwo fanatik Jimmy li ye, li toujou ap fè ri a, ha, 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 ha. Wouyy! M pa ka fè l mwen menm. Men se yon bagay ki toujou konn fè m plezi dèske mwen wè jan ke li menm li jwenn plezi nan atis lan. Men Jimmy li menm, you know, se yon moun ki te toujou nan piblik lan depi lontan. Se pa t show ke li genyen an ki te fè ke li te fè premye aparans li, li te fè premye prezans li sou videyo, sou social media. Jimmy se yon moun ki te toujou konn patisipe nan domèn HMI la. Ok, pou sa ke mwen aprann, Jimmy te nan anpil djaz. Jimmy te nan Djakout, Jimmy te nan Amoni, Jimmy te nan Kay, Jimmy te nan anpil lòt djaz. Men sa ke li te trè byen, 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 byen fè nan tout djaz ke l te jwe yo, se ti tanbou a. Pitou, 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 pitou. Se te la ke skill atis li te manifeste, se nan tanbou l. Mwen sonje ke te gen yon videyo ke nou te konn wè premye fwa ke Harmonik avèk Jimmy te patisipe ladan li, yo t al fè yon gran choz ke pa anpil nan nou ki fè, pa anpil atis ki fè li. Se lè ke li t al jwe nan American Got Talent. Epi yo te win, yo te genyen, yo te patisipe ase, yo te genyen ase pou yo t ale nan next level lan, pou yo t ale jwe ankò pou lòt level nan show an. So, ankò, se pa yon moun ke, you know, ki parèt nan HMI la, ki parèt nan scene nan. Se yon moun ki trè koni, se yon moun ke anpil moun konnen l nan tout domèn de HMI la. So, nou pral pran yon ti poz, epi nou pral gade enpe videyo kote Jimmy te konn patisipe nan ti djaz sa yo, nan ap patisipe nan Harmonik, ap patisipe nan, ann nou bay yon ti omaj avèk mizikal talan Jimmy. Ann pran ti poz, n ap tounen tousuit. Welcome back to America's Got Talent at the Universal Orlando Resort. This competition is open to anyone from anywhere. All you need is a dream. And the next act hoping to follow their dream is Harmonik. Hi, my name is Duckens. My name is Jimmy. My name is Joel. My name is Nicky. My name is Magdi. My name is Sanders, and we are Harmonik. What you gonna do for us today? Hey man, sing our arts out there, man. Represent our country, most likely. Represent your country. Where you from? Haiti, man. Okay. Tell me about yourselves. Who are you? We're a band from Miami, but originally from Haiti. From Haiti. The stage is yours. Good luck. All right, thank you. And I heard there was a secret chord that David played to please the Lord. And you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king commands, hallelujah. Hallelujah. Clap your hands. Hallelujah. Let's show some love for Haiti. Hallelujah. Let me hear you say. Hallelujah. Here we go. Hallelujah. Hallelujah. Let me hear you say hallelujah. Hallelujah. Thank you. Very good, very good, very good. Well, I have to say, you know, I love that song. And you were very original in your arrangement of that song, and the harmonies were good. I truly sensed your heart on the stage. You know, great sound. All of you are obviously accomplished musicians. It was a great, great performance. Thank you, thank you, thank you, thank you. I think you've got a great voice, the lead singer. Thank and you, actually, thank you. You have too, and you've got some great voices there. Great harmonies, loved it. I mean, what does this mean to you guys? Well, it's a really big opportunity for us, especially after what happened to show that we are still standing. We've all been touched by your story. We've had lots of great groups, and we now have to vote. I'm going to say yes. Good. Thank you. Thank you. This was beautiful, and you are original. I think that's what makes it special, so I'm going to say yes. See you in Vegas. Thank you. Thank you. Thank you. Man, you guys are going to Las Vegas. Just describe this feeling right now. Knowing that it's actually happening, right. I don't even know how we feel right now, man. They were spectacular. Jimmy Danger pral ba yon defi la. M pral montre w avèl, ou konn sa m di w, e pa sèl vokal li genyen non. Gen men tou wi, yon pakèt tanbourinè pidi pidi yo ka jwe sèlman. Ou jwe yon valou deja? Èske w ka jwe yon petwo? Ou ka jwe yon nago? Hein? Ou ka jwe yon dahomey? Epi w di tèt ou tanbourinè. E sèl konpa w ka jwe. Men defi w, sa rele yon valou. Sa rele Ibo, nèg mòn. Defi k ap bay la wi, defi. Ou menm menm, men defi w. Sa rele Petwo. Men Petwo. Jimmy Danger! Men cho, men cho, men cho! Lè San Konplèks! Gade sa, gade sa! Waaaa! Men cho, men cho, men cho! What? Ou wè jan Jazz ap jwe la? Tounen! Yo di se tout kote n pase n fè lòbèy tounen! Konpa! Ou wè la, lè n pase nan Miami, Kite l mache. Nou pase New York City, Kite l mache. Lè n pase nan Kanada, Kite l mache. Nou rive nan vil Boston, Kite l mache. Ki, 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 kite l mache. yo pale. Yo pale, yo ranse, yo kriye, yo pale, yo ranse. Pale ou mèt kite yo pale. Danse, danse ou mèt kite yo danse. Veye, veye ou mèt kite yo pa. Jimmy Danger nan klèb la, mwen di gen nèg k ap fè boutèy. Gen sa k ap veye fanm yo. Kite yo pale. Hello Abel! Men dwèt medam yo. Fanm pa pou ou w ap veye l. Wouyy! Cheri! Kote w mare m nan? Lage m non! Junior Bonheur! Bòs ou nan men w papa. Cheri! Tounen avè m non! Ou pa wè m dejwe? Wouyy! Men dwèt medam yo! Fanm pa pou ou w ap veye l. Gade fanm k ap danse nou klèb! Bouda t mwen blo cheri, bouda t mwen blo cheri. Bouda t mwen blo cheri, bouda t mwen blo cheri. Hello, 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 everybody. Okay, welcome back, welcome back. Ok, so ou sot wè Jimmy ki ap jwe bèl mizik, ki ap jwe bèl tanbou, k ap fè, you know, bèl, bèl, bèl ti krikiti. You know, se konsa ke ou konnen ke moun nan se yon atis li ye. Pa gon kote ke ou mete l, menm lè se te dèyè yon mikwo, menm lè se te dèyè yon tanbou, menm lè se te dèyè yon gita, menm lè se te, paske atis lan se yon atis li ye, no matter ki kote ke ou mete l nan domèn mizikal lan, oubyen nan domèn entertainment nan, nan art, ki se, you know, prezans, ok? So, ann fè yon ti pale plis de nouvo, ou ka di taktik de artistry Jimmy. Se lè ke an desanm 2020, Jimmy kòmanse show li an ki te rele Oh Yes Show. Oh Yes Show pran nou pa sipriz. Paske ankò nou pa t janm ekspekte Jimmy pou l te eksprime l jan ke li te konn eksprime li nan show sa. Jimmy te demonstrate anpil talan de kominikasyon, de fè moun ri, you know, ankò nou te, I was surprised, paske m pa t janm konnen ke se te yon komedyen ke Jimmy te ye. Men bagay la te yon ti jan aprè dèzane, dèzane, kounye a nou rive nan 2023. Show an vin rive nan yon nivo kote vin genyen plis, kòman m ta di l? Ou konnen se pou m di l yon jan. Show a vin genyen plis yon demokrasi ladan l. Li vin gen plis yon demokrasi. Li vin gen plis yon afè de kif kif, yon afè de jijman, you know. Gen anpil moun ki pa t fin dakò, yo pa t fin kontan pou jan ke Jimmy t ap mennen show a, paske Jimmy konn pale anpil moun mal wi. An nou di koze a jan l ye a. Jimmy te konn fè anpil moun mal, anpil moun kriye. Anpil atis te konn vle, you know, pale di avèk li paske li te konn di anpil choz ki pa t byen. E se sa k fè ke gen anpil moun ki di yo pa konn a kiyès Jimmy te annafè. Paske si tèlman li fè mal, li fè anpil moun mal, li brize anpil kè, pa gen moun vrèman ki genyen yon dwèt ke yo ka lonje pou yo di se entèl entèl ki fè sa oubyen se entèl entèl. Men nou tande anpil, you know, bri nan lari an, men nou p ap janm ka spekile kiyès egzakteman. Moman. N ap gade un peu videyo kote nou konn wè Jimmy ap pale, ki ap di kèk bagay ki pa twò byen, ki pa byen chita sou lestomak e un peu nan atis yo, un peu nan moun yo ke li te konn fè ti koze sou yo a. An nou gade pou nou wè. Mwen, pwoblèm krèm nan, m pa gen pwoblèm ak yon nèg k ap pase krèm non. M tou di sa wi. M pa gen pwoblèm ak yon nèg k ap pase krèm. Kounye a se fant bounda w. Lè yon nèg ap pase krèm kounye a, se kijan fant bounda w ye. Paske fò fant bounda w pran koulè tou. Paske ou pa ka gason. M ap gade, m ap gade Dabens la. Dabens ou non vye sak. Oh, Dabens ou non vye sak chou wi. M ap gade Dabens la k ap chante devan Zenglen. Dabens ou non sak chou wi. Li genlè tounen nan krèm nan ankò wi. Figi Dabens wòz wi. M ap gade Westerlie, Westerline oubyen Westerlie Show. Si Sandro pa kraze Westerlie Show la e chans wi. M ap gade jan m wè Westerlie Show kole nan mounda Sandro la. Bounda l mèg pase bounda epis. Tankou mounda epis ka vwazinaj. Westerlie a bounda l sèch tankou pinèz. Tankou pinèz ka malerèz wi. Wa cho pa w dèyè gason. Jan m wè Westerlie sa kanpe dèyè Sandro a la. Antouka, Kadilak sot sou mizik la, li pa gen ni wo ni anba. E m pap ba n manti, Ray chante dan blan, e mizik Darline Desca avèk Kenny an li pa mal. E konsa m ye. E mizik Darline Desca, Kenny an, m tande l li pa mal. Li pa mal. Li pa bon ke sa non. E mizik Kadilak la, e Kadilak fini fini. Depi w fini, bay moun nan 3 tap. Antouka, mizik Kadilak la, li pa sot la, li pa bon. E Kadilak on fatra l ye. Kadilak depi w fini al renouvle pwen an. Kòm yo di e ougan w ye, si m Kadilak, m tounen ka ougan ankò. Si m Kadilak, m tounen ka ougan. Antouka, Darline Desca on vye poul di l ye. E Darline Desca on ti granmoun poul di, men yo di l dous wi. Yo di Darline Desca chawony. Yo di Darline Desca. Yo di Darline Desca, ou pa ta renmen fè bagay nan mounda pase l non. Men Darline Desca, li fè gwo bòl. Li bon, mizik la trè bon. Kenny Darline Desca trè bon. E konsa m ye, Ray chante dan l blan. Depi lwa m di m renmen l. Bon, Dadou on dyòl santi li la soti mizik vre Dadou e kriminèl li ye. Dadou tiye madanm ni li ka soti mizik vre. Bon Dadou tiye madanm ni sa k pi mal. Bon sa k pi mal Dadou fè li e pa mizik li pap soti. Bon Dadou tiye madanm ni, on fanm kap fè w dous. Bon Dadou tiye madanm ni kounye a w panse mizik Dadou pap fè? Ou fou monchè. Bon Dadou tiye madanm ni, kounye a w panse Dadou pap fè mizik? Oh oh, anben ou fou bon vye Djouli, vye Djouli fouk kanni. Vye Djouli fè mizik kounye a Dadou pa ta fè mizik. Bon kounye a vye Guy Wewe fè mizik, kounye a w panse Dadou pap fè mizik? Hein? Kounye a w panse vye Djouli tèt anba fouk kanni la, fouk kilòt Djouli, e bagay mekanisyen siye men. Fouk kilòt Djouli tèlman sal, e bagay mekanisyen siye men wi. Bon kounye a pou vye Djouli fè mizik, kounye a w panse. Hein? Kounye a pou vye Djouli fè mizik la, kounye a w panse Dadou vòlè pap fè mizik? Dadou pouli boy? Kounye a w panse Dadou pouli boy pap fè mizik? Kounye a w panse Dadou pouli boy vòlè pap fè mizik? Antouka, Darline Desca, vye granmoun sa, m pap mande l. Nèboule m, vye Darline Desca, vye granmoun sa patnè. M pap mande Darline Desca, men vye granmoun sa, m gen zanmi m ki kraze l, yo di l dous wi, e l nasty. Vye Darline Desca papa, m gen zanmi m ki kraze l, yo di l dous wi, e l nasty wi. W ap krache nan bouch li, l ap krache nan bouch ou. Men gwo bagay m di nou la, Darline Desca, Darline Desca nas, ti poul di sa la frè m, vye poul sa papa, ti pentad sa papa, Darline Desca papa, w ap krache nan bouch li, l ap krache nan bouch ou. Yo di l dous tou. Men m pap mande yo mwen menm, m pap mande yo. M pa nan rele, m pap rele yo, m pap mande yo. Depi l ban mwen, m ap pran mwen. Alright guys, hello, hello, hello and welcome back. Ok, so ou sot gade kote Jimmy te konn fè anpil show, kote li te konn fè quelque chose ki pat dwat, ki pat byen, ki pat byen chita nan lestomak anpil moun ke li te konn pale de yo an. Men an menm tou, menm jan ke gen moun li te konn fè mal, an jan ke li te konn pale yo, genyen anpil moun ki te pran anpil plezi nan Jimmy Danger. Gen anpil moun yo sitèlman te konn renmen Jimmy, yo te konn imite tout bagay ke li fè. Anpil moun te konn just depi sou ri an, oubyen sou ayayay, ayay. Tout ti bagay sa yo, gen anpil moun ki pran plezi chita pou yo gade, pou yo imite. Ah, n ap pral pran yon ti poz kote ou pral wè anpil ladan yo ki te konn imite Jimmy Danger nan tout ti jès li, nan tout ti sa ke l te konn fè yo. An nou swiv, an nou ri ansanm. M te gen 1020 dola. Yannick souse tete m bay 1000 dola, m kenbe 20 dola. Epi demen maten m ap plenn m mande kot kòb sa pase. Men se yon bagay ke m renmen menm tout m di sa la. Se yon bagay ke m renmen. M garanti sa. De yon fanm bezwen manje kòb mwen souse tete m klè. Ou pran tout kòb ou. Epi jodi a la, chanm 16 la. Depi madanm mwen antre ladan, li souse tete m li souse. Li tou antre nan chanm 16 la, li fè sa. Wi. Wi. E nouvèl ki vin jwenn mwen la, si Aristide prezidan, Jimmy Danger premye minis. Kyèt! Sa fèk vini. A e dosye yo voye mwen la, mwen pa konnen, pa konnen mwen. A e dosye ki vin jwenn mwen la, si Titid ta rantre nan palè a vre la, veye kò nou avè m. Non non nou mele! Hey! M pa kapab ankò, m pa kapab nan chalè sa. M pa kapab nan chalè sa ankò. M pa kapab nan chalè sa ankò, tonnè boule m ansann m pa kapab, m pral lakay mwen. Oh! An ti chalè k gen isi a la. M ap bay dlo wi. M gon dlo la, m gon dlo k ap pase nan rèl do m la, k ap antre nan fant bounda m wi. Mwen, e sa k fè m pa bwè frè m. Mwen m pa gon vye bagay, m pa gon vye bon bagay avè m, m pa bwè kleren. Men fò m kraze depi m sou mwen. Gon grenn avantaj nan sou a, depi m sou fò m kraze. Depi m. Welcome to Sicily chérie! Yes! Ou tande nou la, se Sicily chérie. Until the next interview. Hello, hello, hello everybody and welcome back. Ok, so nou gade anpil bagay aswè a. Nou gade kote Jimmy te mizik, te yon mizisyen. Nou gade kote Jimmy te konn pale moun mal. Nou gade kote Jimmy te konn fè anpil nan nou ri. Nou gade tou anpil kote te ka gen ti speculation, ti rayisman, ti jalouzi antre li menm avèk lòt moun ki te nan domèn entertainment tou. Gen anpil moun ki tris de lanmò sa. Ankò, si ke se vre, paske nou konn Jimmy. Si ke se vre epi Jimmy mouri vre, epi se yon moun ki fè l sa jan ke nou konnen ke yon moun ka fè sa espesyalman nan kilti ayisyèn nou, maji, vodou. Si ke se vre, Jimmy pa t merite sa. Jimmy pa t merite lanmò poutèt bouch li, poutèt jan l pale, pou sa l di. Imajine w, si ke tout moun ki nan entertainment, tout moun ki nan ap pale moun mal, nan tout domèn, nan tout domèn, menm nan kilti ameriken an, ou gen TMZ, ou genyen talk shows yo, ou gen yon pakèt talk show kote y ap pale atis mal. Men èske yo tiye yo pou sa? Èske yo mande lanmò pou yo pou sa? Se sa ke nou genyen nan kilti ayisyen an. Nou pa ka pran kou, oubyen nou pa ka pran jijman, nou toujou panse ke se pou n detwi, se pou n tiye. Non. Non. Ase se ase. Jimmy pa t merite lanmò. Gen yon moun ki di konsa, ok, petèt bat li. Fè l peye bouch li, you know, peye yon malandren, bat li, whatever. Ok, li te ka aprann. Menm sa l pa t merite, men at least ou te vle ta fè l on mal, sa nou te ka aksepte l. Men lanmò a, sa di, se yon papa, se yon mari, se yon pitit. E se ti kòb li li t ap jere. Se ti lajan l li t ap jere. E anpil nan nou, nou nan social media, se ti kòb nou n ap jere. Gen anpil entertainment, Ayisyen, Dominiken, Kanadyen, nenpòt peyi an, se ti kòb nou ke n ap jere. Se sa k fè nou gen TikTok, nou gen Facebook, nou gen Instagram. Tout moun monte, yo fè ti videyo yo, yo fè ti views yo, pou yo ka antre yon ti kòb pou yo bay pitit yo manje. Li di w yon bagay ki fè w mal. Ok, vale l! Vale l epi kontinye. Men, li pa t merite lanmò. So, nou menm Ayisyen, nou bezwen sispann detwi moun pou dan griyen. Nou pa Bondye. Ase antre nan vi moun pou detwi. Ankò, moun nan se yon papa, li se yon mari, li se yon pitit. Lè w bay kou sa a, li fè yo mal. Piblik lan, li fè nou mal. Menm ou menm tou, si se ou menm ki fè l lan, l ap fè w mal kanmenm. Se pa kounye a, demen. An nou sispann fè bagay sa yo. Ankò, se yon ti lajan ke n ap jere. Se yon ti kòb ke n ap antre pou nou bay pitit nou manje. An nou sispann detwi youn pou fame, pou w ka nimewo 1, oubyen pou fè moun nan peye bouch li. Lanmò pa mande sa. Li rive twò lwen. Ok? So, se te show nou aswè an. Jimmy Danger, if you are dead, rest in peace, my brother. Rest in peace. And if you not, m ap tann ou pou m tande, ayayay, ayayay. Nou te panse m te mouri? Eh! M la pou 2080! M te di nou sa! M te di nou sa! Jimmy Danger chéri, rest in peace. You will be missed. You will be missed. The HMI lan, n ap miss ou anpil. Ok? Alright everybody. That is the show for tonight. Have a good night. Bye. M ale tout moun mwen. M ale, antouka, randevou a nan Maron Ti Retro. Rès sa n ap fin jwe l. M ale, m renmen nou anpil, rete Jimmy Danger, mete granmoun sou nou. M ale. Ayayay, ayayay. M ale. Yes! Ou tande nou la, se Sisi li ye cheri. Until the next interview. Ou tande nou la, se Sisi li ye cheri. Until the next interview. Bye.